ap travèse a, ki pa non sèlman gen yon diskou ki rive sou moun yo, men ki kapab delivre tou. Bon, anfèt, se pa pou kont prezidan, se pa pou kont l ap ye, men te de moun otou de li menm. Paske, bon, petèt nou pa gen twòp tan la, paske referandòm nan. Ou konn sa m pa konprann nan demach palmantè la? Jodi an, tout zòn yo leve kanpe. M pa tande palmantè yo. E jiskaprezan m tande depite k ap pran pozisyon pou pouvwa a toujou. E zòn li leve. Mwen mande kiyès l al defann oubyen kiyès l al pwoteje. Jodi a nou pran yon ekip moun ki gen de diskou men ki pa ka aplike l. Fòk nou mete de lès nan kou yo de tanzantan n ka rale yo tounen. Paske pa gen nèg ki lye a pati politik. Yo prete pati politik kòm inifòm pou yo vin chèf. Men fòk pèp la gen yon baliz pou l pran yo. Paske nou gen yon pwoblèm moun ann Ayiti. Moun li te ye yè la, li vin pa moun li dwe ye jodi a. Pou sa fòk pèp la gen yon zam ki pwente sou li. Pou di l depi w mal jere sa, men kote n pral pran w. Paske san sa libète sa a, nenpòt nèg ap vann manda pèp la. Se reyaji rapidman. Nou ka fè l. Y ap vann manda pèp la. Yo vann manda pèp la twò souvan. Chanm sa, parleman sa, nou pa ka fonksyone san parleman paske nou sòm an demokrasi. Men pandan n an demokrasi tou fò n kreye de baliz pou nou ka goumen kont de moun ki manke moun, ki mwens ke moun, moun san konviksyon, moun san moun. Pou sa, fòk nou kreye de baliz, fòk deja nou di 1, 2, 3, men ki kote n ba w manda a. Dayè, fòk pèp la pa pran dlo nan men yo, pa pran kleren nan men yo, pa pran transfòmatè nan men yo, pa pran wout nan men yo. E pa di l n ap di l yo pouvwa. Dayè, nou pa vle moun vin di m kandida. Se pèp la k pou vize moun k ap kandida. Kòmanse idantifye moun nan sektè nou n panse k ka reprezante nou. Voye moun nan al akonpli yon misyon. Se sa k fè pèp la p ap ba w pouvwa. L ap mete w nan pouvwa pou ba l pouvwa. Paske jodi a, se bal kawotchou, se gaz lakrimojèn, se baton, se tire y ap tire nou. Jodi a, polis nasyonal la pa ka touche, men nou gen plizyè nèg ki vin la a, k ap touche yon pakèt kòb pa jou. Sa deja pwouve nou jodi a ke moun nou vote pou. Kote w jwenn enfòmasyon sa? Men yo la. Jisteman. Yo la. Ban m di w Marie Lucie, n ap viv nan yon peyi kote tout est facile à savoir. Jodi a, gen yon gwoup k ap, m pa konnen para kisa k ap pwoteje Jovenel, ki fèk pwoteje l. Ou lage. Nou wè yo nan lari a. Nou se manifestan, nou wè yo nan lari a, lè kòtèj la ap pase, ou wè yon lòt gwoup k avèk li, k ap pwoteje l paske li pa fè polis la konfyans. E se nòmal pou Jovenel Moïse pa fè polis la konfyans. E m ap di w poukisa. Yon polisye k ap touche 19 mil goud, menm ke l ap touche lejèman plis, pou l peye kay, pou l voye pitit li lekòl. Lè l gad do Jovenel k ap mache devan l, kè l pa kontan, e se yon zam ki nan men l. Paske jodi a, menm jan popilasyon an pran lari a, polis nasyonal la pran lari a nan kè yo tou. Paske jodi a yo p ap touche, yo pa gen asirans sosyal, yo pa menm gen. Jodi a, ou di kòman yon polisye fè afè yon kay pou l viv. Nan 19 mil goud pa mwa. E ti sa yo ba li. Gaz l ap tire sou popilasyon an. Ti bagay la koute 300 dola ameriken, ki pa kòb polis la dayè. Jodi a yo itilize zam, kòb pèp la. Bonbòn nan? Wi, bonbòn nan. Yo itilize kòb pèp la pou tire gaz sou li, tandike pa gen gaz nan peyi a. Pa gen kòb pou achte gaz pou nou fonksyone, pou pitit nou al lekòl, pou nou. Men, gon gaz k ap tire maten, midi, swa sou popilasyon an. Mwen pran gaz yè nan manifestasyon an. Nou gade de polisye ki oblije fè represyon sou nou, paske gon pouvwa k ap fè represyon sou li. E tandike e pa sa l swete, gon polisye ki kanpe bò kote m nan anndan komisarya ki di m, m pi grangou pase yo deyò a. E sa touche m. Li di m pi grangou. Bon, kounye a, kisa t ret ankò? Lapolis la di w l pi grangou pandan yo mete l anfas pèp la. Men polisye a fè pati de popilasyon. Sa y ap viv la, la, tout moun viv li, men ban m di w. E mwen menm, m poze Youri Latortue kesyon sa a pa rapò a de, bon, ou di gwoup paramilitè ki ta isit, epi se pou bay prezidan de la Repiblik la sekirite. Men sa Youri Latortue di. Li di, genyen yon konpayi ki voye de militè isit vin bay lapolis fòmasyon. Yo nan akademi militè la. Sepandan, paralèlman, genyen de rimè ki di ke mesye sa yo, se sou kouvè kesyon fòmasyon an yo vini, men se sekirite yo ap bay prezidan, e ke li di li pral ankete, li pral entèwoje direktè jeneral lapolis la, paske li ta aprann o kondisyonèl ke mesye yo, lè yo pase nan airport la, lapolis pa ta pran le swen verifye ki tip zam ke yo genyen. Mwen menm, se enfòmasyon sa a ke mwen genyen, e kòm jounalis, mwen poze Youri Latortue kesyon, mwen kwè li pase sou. Popilasyon an pa sipri. Li pa sipri lè w gen yon enfòmasyon konsa, lè m ba w enfòmasyon konsa. Paske jodi a, nou Li pa enfòmasyon, rimè. Tande, tande, m ap di w, li ka ret enfòmasyon tou, paske jiska prezan, mèsenè yo, m panse pou pouvwa a se rimè. Paske pa gon tweet prezidan ki di minis lan ba l yon rapò sou yo. Dayè, yo ale, yo antre, yo tounen, pa gen anyen di. Jodi a, pa gon prezidan nou ka fè konfyans. Jodi a, lè yon enfòmasyon tonbe nan men pèp la, lè l ap pran bal nan tèt nan manifestasyon, lè l ap mouri youn aprè lòt, pa egzanp, nou gen yon militan 47 la ki tonbe, pa gon tweet, pa gen okenn moun ki di anyen, ki di kwa. Jodi a, lè, quand on parle de Jovenel Moïse, tout est possible. Tout est possible. Jodi a, se yon trèt. Se di, mesye sa merite yon lòt fòm de pèn, paske nou potko janm rive nan yon tip de moun konsa. Nou potko janm. Wi, se yon ordure politique. Ban m mete l nan lang pèp la. Se yon fatra politik. Yon fatra politik paske ou pa ka prezidan yon peyi pou 9 moun antre nan peyi a ame jiskodan, 9, ann di 8 etranje, yon ayisyen, antre nan peyi a avèk gwo zam nan men yo, yo kite peyi a epi anyen pa di. Yon trèt. Paske w rive Lafrans, yon peyi ki te kolonize nou, pou di yo fòse w vote 50 jij kowonpi. Nome. Nome 50 jij kowonpi. Mesye sa se yon trèt. Li trayi tèt li kòm moun, li trayi tout Ayiti. E li trayi menm politisyen ki te batay avè l. Paske jodi a, pa gen moun ki ka viv. Jodi a, jan m di w la, menm antouraj Jovenel pa ka viv. Se sa k fè, lè yon polisye gad Jovenel, li wè se kochma tout sa l te reve yo. E nou menm atis k ap vann rèv, e m ap ankò yon fwa salye Ti Djo e Izolan, Kino, ki te inisyatè mach lan, pou m di yo ke mwen kontan ke nou rejwenn sou menm tab. Paske jodi a, pa gen sektè ka mesye ankò. Se lonbraj li ki komisyon l lan, se zonbi l ki komisyon l lan, se menm li menm ankò ki fè yon komisyon e ki pa menm ka pale avè l, paske m pa kwè komisyon sa ka di Jovenel ou echwe. Ok, m ap vin sou komisyon. Kòm komisyon an mande dyalòg Marie-Lucie, m ap mande popilasyon an idantifye kote komisyon ye a, ann al fè yon ti pale avè l. Nou pa pral voye moun pale pou nou. Non, nou pa pral voye moun pale pou nou. Non, non, se pa menas. Non, non, se pa menas. Men jodi a, si gon lòt komisyon, apre tout komisyon, komisyon pa chay. Non, gade, gade, non, talè, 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 talè. Fò w respekte, non, chak moun nan kan yo vle. Lòt ap soutni Jovenel Moïse la. Te gen moun ki te nan lòt kan. Non, e pa de kan. Non, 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 talè, talè, talè. Gon komisyon k fòme, gen de sitwayen ki aksepte, dayè yo pa di y ap soutni Jovenel Moïse. Atansyon, e menm lè yo ta di y ap soutni l, se dwa yo. M sipoze gen moun jodi a ki ap soutni Jovenel Moïse, yo pa gen kouraj pou yo vin kanpe kòmsi devan popilasyon di y ap soutni l. E ou gen dwa sa. Ou gen dwa sa. Nou pa gen dwa ap idantifye de moun paske yo nan yon kouran ki diferan de pa nou an pou n ap voye al atake yo. Non, m pa di sa. Yo mande dyalòg. Tande, Marie-Lucie, yo mande dyalòg, te gen dèmalòg, pa t gen dyalòg. Gen nèg. Non, ou di sa deja. Talè, talè, talè. Ou di sa deja. Se yon fason pou m di w ke jodi a nou p ap voye politisyen. Wi, non, men poukisa w vle al atake moun yo? Non, e pa atake. Poukisa w sible yo? Non, nou pral dyaloge. Men pèp la bezwen dyalòg vre. Pèp la bezwen, tande, pèp la bezwen yon kote komisyon pou l di l, wi, m vle Jovenel ale. Se pèp la, se pa de twa moun. Men yo dakò sou sa. E pa n t al nan Lòkbez. Nou t ale nan Nasyonzini, nou t al nan Lòkbez. Sa di, poukisa n pa ka rankontre komisyon tou? Pèp la vle al fè afè l. Pèp la vle rankontre komisyon pou l di komisyon pa chay. Nou vle rankontre komisyon an pou n di komisyon an, men sa, nou grangou. Komisyon an, nou pa gen kouran, nou pa ka manje, nou nan ensekirite. Men komisyon okouran de sa tou. Moun yo okouran de sa tou. Paske si l te okouran, l pa t ap bezwen nou vin di sa. Li tou konn repons popilasyon an. On komisyon pa ka fèt. Non, gade, gade, gade. Bagay la li gon lòt jan l fèt. E pa, gade, desizyon an, sa di ou menm ou di, paske chak fwa moun ap mete pèp devan, pèp devan, pèp devan. Gade, Jovenel Moïse ale la, e pa pèp la ki pral ranplase l. Pèp la ap toujou kontinye fè presyon pou pèmèt ke se pa menm moun ki nan sistèm nan ki rete an plas. Kareman. Ou konprann? Talè. Men, entolerans lan, fò n kanpe sou li. Nou pa di nou vle chanje sistèm nan. Nou pa vle di nou vle yon lòt peyi, nou vle yon lòt nouvo moun, men poukisa n ap atake yon moun pou sa? Men, ban m di w, Marie Lucie, m pa konn sou konbyen manifestasyon nou ye. Yè nou te Petyonvil. Èske w gen enpresyon w menm kòm jounalis senyò ke Jovenel tande? Senp, èske w gen enpresyon jodi a gen de. Petèt gon bagay ki pa fèt. Mwen menm mande èske jodi a gen de kan? Jodi a pa gen de kan. Lè tout sektè nan peyi an di non, Pa ka gen de kan. Pou te gen de kan, fòk te gen de sektè ki soutni Jovenel Moïse. Pa gen de kan. Lè w fè yon match, lè w fè yon match, gen yon jwè chak kote. Lè sa gen de ekip. Jodi a, pa gen kesyon de ekip Jovenel Moïse. Genyen sèlman moun ki otou de li, ki li menm ankò, lonbraj li, k avè l. Men, jodi a pa gen de kan. Jodi a, pwotestan di non, vodouyizan di non, sektè prive di non, popilasyon an di non. Pa gen moun ki di wi. Li vin pa de kan. Se yon sèl kan ki fas avèk yon advèsè ki kole l yon fil ke entènasyonal la konprann. Ok, ok, bon, ou konprann nou vin la. Poukisa daprè ou menm ke, bon, ou reponn an pati kesyon, èske ou reflechi ou di men poukisa Jovenel Moïse li la toujou? Sa k kenbe l? Poukisa entènasyonal la kapab kenbe l alòske Men tout popilasyon y ap mande sa. Nou wè yo nan chak manifestasyon ap gen plis moun. Paske pa lontan la Jovenel sot vote pou yo anvayi Venezuela ki gon bèl istwa avèk nou. Depi l ka kontinye obeyi avèk feeling entènasyonal la, yo wè l kòm yon diplomat. Men nou menm nou dekriye l paske nou menm nou gen ke 27 500 kilomèt kare a. Wi men poukisa entènasyonal la ka mete l, ou panse blan an ka mete l fas avèk yon popilasyon konpak k ap mande yon bagay? Non, pou lenstan, pou lenstan m panse entènasyonal la gentan kòmanse jwenn repons a kesyon l yo. Paske popilasyon jodi a kanpe yon sèl vwa pou di non. Yo kanpe yon sèl jan pou yo di non. Jodi a, ke w vle l ou pa, entènasyonal la pa ka goumen kont tout nasyon. Dayè, lè n t ap goumen kont Lafrans, nou pa t osi fòme, nou pa t gen tout moun sa yo, nou pa t gen yon Marie-Lucie Bruno. Nou pa t gen de moun ki osi avize. Nou te gen kèk esklav ki te santi yo pa kapab ankò ki goumen. Jodi a, nou vin pi plis, e m kwè nou pi fò, nou pi entèlijan, nou pi fòme. Anpil nan nou fòme nan lekòl yo, nou konnen ki moun yo ye. Jodi a, n ap batay kont yon sistèm e nou tout di wi. Marie-Lucie Bonhomme, se vre, ap egzèse fonksyon jounalistik li, men sa pa anpeche ke li konprann ke kon l sot deyò a la, l tonbe dwat nan reyalite a. E ke se goumen l ap goumen menm jan ak tout moun pou l viv. E menm lè l gon ti mwayen, li vin sanble ènmi popilasyon an, paske popilasyon tèlman grangou, depi l wè manje yon kote, se kòmsi se batay ou mande l. Paske li swaf dlo, li bezwen kouran, li bezwen tout bagay, li vin ènmi tout moun ki genyen. E se pa fòt li, paske l pa ka konn ki moun ki vòlè l. Paske l di tèt li, li pa ka viv mal. Non, li konn moun ki vòlè l. Non, lè m di w sa, l pa ka konn tout moun ki vòlè l. Paske jodi an, toutotan pwosè a pa fèt, gen de moun nou p ap idantifye. E toutotan Jovenel la, pa ka gen pwosè. Kòm Jovenel pa la, paske se sektè ki mete l, sektè yo di non, li pa la. Entènasyonal la, vle l ou pa, dwe lage pye Jovenel pou l ale. Men poukisa nou vle konte se sou li a menm? Non, non, nou kon. Ou wè sa k di yè nan bagay la, se lage pye w. Mwen, m renmen slogan sa wi. Paske ou pa ka nan yon peyi, ou wè peyi a li p ap dirije, bagay yo pa bon pou ou, pou tout moun, a yon nivo ou pa yon lòt, kounye a se de lòt moun w ap tann vin lage pye Jovenel. Wi, men sa k pase, men sa k pase. Jodi a, nou se pèp ki bay plis pwoblèm, youn nan pèp ki bay plis pwoblèm migratwa dans le monde. Y ap voye nou tounen tout kote. Lè yo ba nou yon viza, l se koutwazi. Nou anvi viv lakay nou. Nou vle kreye sitiyasyon pou nou viv lakay nou. Yo toujou di gen yon pil jèn k ap pati kite Ayiti. Mwen, mwen toujou di se Ayiti k pati kite yo. Ayiti pouse do yo ale. Se poutèt sa imigrasyon te fè plis paspò nan dènye moman e prezidan t al asire l pou l ka sove yo, pou l ouvè imigrasyon e di bay paspò l yon jou pou y ale pi vit e pi plis. Gon jan w wè bagay yo. Wi, pi vit e pi plis. Jodi a. Men kounye a tout kote pratikman fèmen. M panse ke nasyon, peyi k ap pwoteje Jovenel yo konsyan ke jodi a pou nou pa pwoblèm pou yo, fòk nou ka solisyon lakay nou. Pou nou pa deranje yo, fòk nou gen posiblite pou nou viv lakay nou. Lakay yo e dèyè djòb n ale, nou fè tout djòb. Ke yo ba nou peyi nou pou nou viv ladan l. E yo konn kisa peyi sa a te reprezante dan listwa. Yo konn ki batay ke nou te fè. Yo konnen nou ka goumen toujou. Si n pa t ka goumen toujou, nou t ap leve men n bay Jovenel vag. Nou ka goumen toujou. Nou pa dakò kite bout tè sa pou yo. Nou pa dakò kite bout tè sa pou koripsyon, pou nèg k ap vòlè kòb pèp. Nou pa dakò. Mwen menm, mwen pa prale kite l pou yo. Anpil nan nou te ka ale. Ti Djo k ap pale la te ka pa la. Izolan te ka ale. Mwen menm m te ka ale. Jonas Guillaume k ap filme m la, kite Etazini menm paske gon moun ki di l, mwen wè Matyas nan yon batay, men vin sipòte. Li antre. Li te ka rete laba. Ou menm tou ou te ka pa la. Te ka pa gen moun menm nan estidyo a menm. Se paske nou di non. Nou p ap kouri kite peyi a. Menm kan peyi a ap kouri kite nou. N ap kanpe la pou nou batay ansanm, tèt kole pou nou goumen, pou n chanje sa. Jodi a, se tout moun ki ladan l. Jodi a, e sa k fè m di pa gen de kan. Gon sèl kan. Batay la, li dwe fèt a tou lè nivo, sou le plan diplomatik, e nan lari a, san.